Why you wearing your hoodie like that? I'm a thug. Thug for what? I'm a gangster. Gade kaka nan tèt ou, you gangster. Gangster what? E fout ayisyen ou ye, nan ki fout gangster ou te ye? A mete mal. Retire malpwòpte a nan tèt ou, gèt manman w. Retire l nan tèt ou, m fout voye w Ayiti. Nan e Ayiti gen gangster, ou pa e yo k ap kraze peyi a. Fout retire malpwòpte a nan tèt ou, m di w lanmèrd. Oh, oh, gad on tenten. Chita byen mwen. Fout ti bèl la sou ou. Salopri. Ranje kò w byen lanmèrd. Kote nou prale? Aha! Men sexy! Alyas Tonton Frekan. Ou la la. Silvouplè, pataje videyo sa, klike link lan ki anlè, oubyen anba pou antre nan gwoup chat WhatsApp Tonton Frekan, oubyen sou gwoup nou sou Facebook. Pataje, kòmante, like, like. M gon gwo show m pote pou nou jodi a, mezanmi. Gwo show. Nou konnen, te gon avyon ki te pote gaz lan peyi Dayiti nan semèn nan. O tèlman gaz la ra, se pa avyon gran peyi kapab pote gaz. Men nou konnen nou pèp ayisyen, se yon pèp ki pa manke, se yon pèp ki trè espesyal, se mo sa m ka itilize, sa pa t anpeche nou pou nou te pran lanmè, pou nou te travèse fwontyè a, kay vwazen, pou nou te chache gaz, pou nou te vann. Ha, gran nèg yo gen avyon, nou gen lanmè. Lanmè pa ka enpeche Ayisyen fè sa pou yo fè, mezanmi. Se avèk menm spirit sa, lè m wè bagay sa ap pase, m di, bon, men ba nèg yo yon kout men, m pran lanmè tou, pou m vin ede mesye yo travèse, pote gaz, tout bagay sa yo. Ou konnen, se yon patriyòt mwen ye. Yon nasyonalis mwen ye pou peyi Dayiti. Se konsa bagay yo ap demongle nan peyi a. Epi, o tèlman aksyon m lan te brav, gen anpil nèg m wè ki kòmanse ap fè kenpòt sa yo kapab pou monte medam a yo. Yo kapab ba w souti, kout men, tout bagay sa yo, kwè nou wè nèg sa k ap pote madanm ey sou do li, pou li travèse ake nan mitan dlo a, tout bagay sa yo. Bravo, bravo, bravo pou la pèp ayisyen ki p ap janm manke. Sonje byen, pataje videyo sa, klike link lan ki anlè oubyen anba pou antre nan gwoup nou sou WhatsApp oubyen sou Facebook, oubyen ale nan tontonfrekan.com, tontonfrekan.com, pou nou kapab trape link lan, oubyen voye yon mesaj ban m sou Messenger, epi m ap voye link yo ba w imedyatman, rapid o presto. Ok. Jan n ap gade la, mesye sa, se yon brother, yon lokal, yon nèg lokal li ye, yon peyizan, ki deside pou l pran avantaj sitiyasyon an, kòm dyaspora pa ka rantre lan peyi a, pou l deside pou l al banboche fanm yo jan l kapab, paske li kapab. Moman sa, ban m fè yon ti pale avèk nou mesye yo k ap koute m la, ki ap viv an Ayiti. Moman sa pou nou tou pwofite, ok, se brother, se lokal, nèg lokal k ap mennen moman sa, paske dyaspora yo pa ka rantre, ok, pa gen Biden, se good ki gen k ap mennen lan peyi Ayiti kounye a. So, si w yon nèg ki te toujou gon pwoblèm paske dyaspora te konn ap vin pran fanm ou, tout sa sispann jodi a, ok. Se nèg lokal k ap mennen kounye a. Dyaspora yo pè rantre lan peyi a akòz de sitiyasyon an. So, kounye a la, fanm yo bezwen ti entertainment yo, ti plezi yo. Se nou mesye, nou nèg lokal yo, pou nou kanpe, pou nou, ou konnen sa m vle di, ok? Bat bravo pou nèg lokal k ap byen mennen. Men pa fè jalouzi pou tiye moun, tande papa. Fanm, non, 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 je n'est pas. Ok, dènye bagay m ap pote pou nou semèn sa. Anvan m pote, sonje, vin jwenn tonton sou WhatsApp, ok? Klike link lan pou antre nan gwoup chat WhatsApp mwen. Epi vin jwenn mwen tou, abone chanèl la, abone gwoup nou sou YouTube, sou Facebook, ok? M ap tann nou, m ap tann nou. Ban m admirasyon, m pa tann mwen lè m fin mouri pou di konsa, oh, si m te konnen, ban m te jwenn li sou Facebook oubyen sou WhatsApp. Fè l kounye a, jodi a, ok? M bezwen 1000 like, 1000 komante, ok? 1000 pataje nan videyo sa, ok? Dènye bagay m ap pote pou nou, pi gwo story semèn sa, se dam lan, polisye a ki, yo di konsa, ki te fè pòno. Bon, si fi la vle fè pono, kite l. Lan videyo, lan nou wè lan foto sa, lan videyo a, fi la pale, l ap di konsa e pa li ki te lan pono a. M pa ka montre nou pono a paske si m montre nou pono a, Facebook avèk YouTube p ap kite videyo sa pase. So, si nou bezwen wè videyo a, ak tout bagay sa yo, m mete sou website mwen, sou sit mwen, lan tontonfrekan.com, anba forum. Si n ale anba forum lan, n ap ka wè videyo a avèk pono a, videyo a avèk foto a, nou ka wè tout dezòd yo. Lan sit mwen lan tontonfrekan.com, men se pou enskri lan sit la anvan la kite w wè, ok? Antouka, fi la di konsa e pa li. M pa konnen, petèt se li, petèt e pa li. On sèl fason m ka wè si te li, si te pa li, se si te vin konyen tonton, m ta ka di konsa wi, se li, oubyen wi e pa li ki lan videyo a. So cheri, si w ap gade videyo sa, kontakte tonton, ok? Kontakte. Antouka, lan nou wè lan videyo TikTok sa, li te fè avèk on lòt konpatriyòt, kote yo t ap danse, y ap pran plezi, ki on bagay nòmal. Ok, w ap nan travay ou, w ap enjoy, ou bezwen yon ti strès, w ap fè yon ti danse, ki pa no big deal. Men pou montre w kòman ipokrizi fò lan sosyete ayisyen an, sitou lan PNH la, m tande yo reponn manmzèl la, li lan big pwoblèm akòz de li te fè ti videyo TikTok sa. E pa videyo pono a non, li di e pa li a non, men se pou videyo TikTok sa li fè a. Bon, ki diferans ant videyo TikTok sa li fè a avèk boom! Léon Charles ki te fè videyo kote li t ap danse tou. Ki diferans? Ayisyen sispann ipokrize. Antouka, se sa m te gen pou ou semèn sa. Ale nan tontonfrekan.com, tontonfrekan.com pou ka pataje, pou ka vin pran plezi, retire strès, vin jwenn nou lan gwoup chat WhatsApp nou, vin jwenn nou tou sou gwoup nou sou Facebook. Ok, ale lan tontonfrekan.com, w ap tape link lan pou toulede. Pou ka abòne lan WhatsApp oubyen sou lan gwoup nou sou Facebook. Sonje, kòmante, like, pataje. Tonton, love you. Mwah!